Èske nou vrèman repanti de sa nou te konn fè nan jenès nou? Jis paske w pa fè aksyon, sa pa vle di mind ou chanje. Lè w pa revoke, repanti se lè w revoke tout panse w. You revoke them, you reject them. Ou pa menm kite yon moun mennen w back nan panse, nan pase, nan pawòl yo. Sa se repantans. Toutotan ou kite w ap entertain yon pase w a pawòl moun, men sa w te konn fè, men sa w te konn fè, ou pa vrèman gon, you have not have the conviction. Ou vin wè se yon pride li te ye. E si vin yon pride nan lavi w, se li k anchene w tou. Kenenpòt peche ki vin yon, se yon pride li ye pou ou. Kenenpòt peche se yon fyète li ye pou ou, pou pale de peche sa, de nan jenès ou, se sa k anchene w la wi, ou poko repanti. Li enpòtan pou repanti paske lavi w depend on it. Lavi pitit ou depend on it. 4 jenerasyon apre w depan de repantans ou. Tout sa w pa repanti de yo menm, ou pase yo back nan lòt jenerasyon yo. Se pou sa, an unrepented mind, heart will eventually become a reprobate, debased mind. Sa sa vle di konsa, yon mind ki pa chanje, yon mind ki ou pa repanti, yon mind ki pa gen repantans Bondye nan li menm, li sa, it's gonna become a reprobate, debased mind. Sa se yon moun ki morally corrupted. Ke kè yo vin harden, Bondye harden yo. Yo unable to discern, yo pa ka disène, yo pa ka disène good and evil. Sa se mind ki yo, tankou the moral compass, sa detri nan yo menm. Ki vle di, tout sa y ap fè, se sa k ap vin verite yo. Ki vle di, Bondye ap relinquish yo, Bondye ap release yo, ba yo endepandans pou verite yo. Bondye ap lage verite yo a nan men yo. Paske jodi a nou gen tout moun ki, nou gen moun ki gen verite pa yo. E pa verite Bondye a. Bondye lage yo. Se pou sa nan Women, li di konsa. Women 1:28 said, "And since they did not see fit to acknowledge God, God gave them up to their debased mind to do what ought not to be done." Si te sa ou renmen, si te peche ou renmen, Bondye di konsa se peche ak verite ou, pran l.